fè Bondye plèzi. Fòk vi w ap mennen an fè Bondye plèzi. Si vi w ap mennen an pa fè Bondye plèzi, ebyen ke la w ap travay pou Bondye san Bondye. Alò, youn nan benefis, aprè nou fin di w, lè w dakò pou w kapab rete nan volonte Bondye, lè w fè sa Bondye mande pou mache selon Lesenyè, obeyi Bondye nan tout bagay, bay pawòl la san tòde l, pa fè tripotay, pa bay kout lang sou moun, pa mete w avèk moun k ap fè vye bagay ki pa nan volonte Bondye. Kenbe pawòl ou nan tout sikonstans. Menm lè sa koute w chè, kenbe nan tout sikonstans. Kole w sou moun ki krentif pou Bondye. Kole w sou moun k ap chache Bondye. Pa bay manti pou w kapab gen anyen nan mafyolo oubyen nan mafya. Fè tout bagay ou selon jistis Bondye. E lè sa a, li di, moun ki fè bagay sa yo p ap janm tonbe. Konbyen moun ki ta renmen ke w pa janm tonbe pandan w ap fè wout la pou Bondye? Si w ta renmen pa janm tonbe, ebyen men sa pou w fè a. Bondye beni w maten an. Si w ta renmen pa janm tonbe, se bagay sa yo pou w fè. Si w ta renmen pa janm tonbe, ebyen se sa menm pou fè. M ap lese w nan Ezayi 33. Nan Ezayi 33, m ap lese w avèk pawòl sa a. Donk, tande sa byen. Lè l fin di, Kounyeya, m ap leve kanpe, m ap fè nou wè jan m gen pouvwa, jan m gen fòs kouray. N ap fè yon bann lide nan tèt nou ki pa vo anyen. Se nou menm ankò k ap touye tèt nou. Bondye di konsa, kounye a l pral leve kanpe pou l fè wè jan l gen pouvwa, jan l gen kouraj. Y ap fè yon bann lide nan tèt yo ki pa vo anyen. Yon bann lide ki pa vo anyen. M pa konn ki valè lide enmi ap fè sou lavi w k ap mache dwat devan Bondye. Pa bliye nou sot moutre w tout sa pou fè pou pa janm tonbe yo. Pa janm tonbe nan lafwa. Pa janm tonbe gen flèch enmi an ap tire sou ou. Pa janm tonbe lè ekspedisyon, revokasyon maji ap fèt. Pa janm tonbe pandan se tan ke w ap lite nan lafwa. Nenpòt jan, fòs kapab parèt sou wout ou pou rete fèm nan chemen an. Nenpòt plan kapab fè, li te ka fè sou lavi w lan. Li di konsa ke l ap montre pouvwa li, l ap montre fòs kouraj li, menm lè y ap fè lide nan tèt yo, sa pa vo anyen. Ezayi 33, le vèsè 11 lan. N ap fè yon bann lide nan tèt nou ki pa vo anyen. Se nou menm ankò k ap touye tèt nou. Sèke lè w ap mache dwat devan Bondye, tout vye lide y ap fè sou ou, l ap reyalize sou lavi yo a ankò. Paske w nan plan Bondye. Li di l p ap kite w tonbe, paske w ap mennen yon vi ki entèg. Men lè y ap fè vye lide sou lavi ou, li di konsa ke vye lide y ap fè an, li ke l ap tonbe sou moun k ap fè l la ankò. Y ap fè maji pou ou. Se viv de la sentete, wi, pa gen fè anyen ankò. Li di konsa ke pandan y ap fè sa y ap fè an, se yo k ap pase ankò. Moun k ap kay poko wè fyèl li k ap pete. Men li, Ezayi 33, vèsè 11. Li di konsa ke, y ap fè yon bann vye lide. Li di se yo k ap touye tèt yo ankò. Bondye beni w. Paske moun w atake a, li nan entegrite. Moun w atake a, li ap mache avèk Leseyè. Moun w atake a, l ap viv lavolonte Dye. Moun w atake a, li nan plan Bondye. Bondye beni w, wi. M ap di w maten an, pa mete avèk moun ki nan plan Bondye, se tan w ap pèdi. Èske w la? Se tan w ap pèdi. Lè w atake moun ki nan plan Bondye, se lanmò w ap mache. W ap mache ak sèkèy ou anba bra w. E m deklare maten an, chak moun ki atake mwen, ki atake ou, antanke sèvant e sèvitè Bondye, nou k ap lite pou fè la volonté de Dieu, nou deklare ke sèkèy yo ap parèt aklè anba bra yo. Ke sèkèy yo parèt aklè anba bra yo. Ke tout moun wè yo k ap mache ak sèkèy yo anba bra yo. Ke yo antre nan sèkèy yo a. Se lapawòl, wi. Se lapawòl, wi. Li di konsa ke, se lapawòl, se lapawòl, se lapawòl. Li di konsa ke, n ap fè yon bann lide nan tèt nou ki pa vo anyen. Se nou menm ankò k ap touye tèt nou. Yo touye tèt yo ankò, wi. Yo chache lanmò a, yo jwenn lanmò a. Ou atake yon manje a. Byen, li di, m ap boule nou tankou yo boule wòch pou fè lacho. Boukan, m fini, m ap fè l sèlman. Boukan, e m ap boule tankou wòch, e m ap boule wòch pou fè lacho. Donk, e tankou pikan chèch yo jete nan dife. Pou sa fè moun ki met avè pou yo menm, e nan volonte Bondye. Tout bon, talè la, nan volonte Bondye, m montre w benefis w ap pran ladan li, ou p ap janm tonbe, p ap tonbe nan lafwa, p ap tonbe de plan li ap fè sou lavi w, nou montre w tout bagay yo klè, pou ka rete, nou montre w garanti genyen pou rete nan plan Bondye, garanti de fè la volonté de Dieu. Donk, li kwè ke, e donk, e se pou tout moun, ni sa ki pre, ni sa ki lwen, tande sa mwen te fè. Bondye ap fè ni moun ki lwen, ni moun ki pre konnen sa Bondye fè pou ou a. Men jan l ba w viktwa, l pase avèk ou. Kote sa soti menm? Nan vi w k ap mennen avèk Bondye a. Rete kole sou Bondye souple. Donk, se pou tout moun konnen jan m gen pouvwa nan chan delivre yo. Li di kwa ke nan lavil Siyon, donk, te sa yo la. M ap fè rapidman. Nan lavil Siyon, moun k ap fè sa ki mal yo pral gen kè sere. Tout moun k ap fè sa ki mal pral gen kè sere. Se sa ki prezan tou maten an, fè sa ki byen. Tande souple, pou kè w ka toujou kontan. Fè sa ki byen. Moun ki refize fè sa Bondye mande a pral tranble. Pral gen tranblay. Tande, ou menm fè sa ki byen maten an. E y ap di jijman Bondye se tankou yon gwo dife k ap boule san rete. Yo pral tonbe anba jijman Bondye. Donk, kilès, yo fè kesyon sa, kilès nan nou ki ka chape anba yon dife konsa? Moun k ap chape, se moun k ap mache dwat yo. Moun k ap chape, se moun k ap mache dwat yo, ki gen chans k ap chape anba jijman Bondye. Maten an, m deklare Bondye chape avè w. Bondye fè l pou ou maten an. Ou dakò pou mache dwat, dapre Sòm 15 lan? Ou dakò pou obeyi akò ki nan Sòm 15 lan? Ebyen, m deklare pou Bondye pase avèk ou maten an, nan sa w ye a, de tout plan li an. Se pou Bondye pase avè w. Dye nou pwotèj, e pou Bondye pase avèk ou. Li di, moun k ap chape, se moun ki mache dwat yo, moun ki pa nan bay manti, moun ki pa sèvi ak pouvwa yo pou pwofite sou lòt moun, moun ki pa aksepte lajan sou kote pou yo fè mechanste, moun ki pa mele ak moun k ap fè sa ki mal. M di w tout sa zòt 15 lan deja. Se moun sa yo k ap chape, se yo k p ap tonbe, se yo menm ènmi pa ka fè anyen avèk yo. Se yon ekspedisyon maji, ranvwa, konbinezon pa ka reyalize sou lavi yo. 16 pou tèmine, se moun konsa ki pral rive nan lavi. Se moun konsa ki pral rive nan lavi. Se moun sa yo k ap viv. Tankou yon moun ki gen gwo, tande yon, tankou yon moun ki gen yon gwo fò byen wo, anyen p ap rive l. Tankou yon moun ki gen yon gwo fò byen wo, anyen p ap rive l. L ap toujou jwenn manje pou l manje ak dlo pou l bwè. Bondye beni legliz li a. Ou menm maten dakò pou avanse la volonté de Dieu. An rezime, anyen p ap rive. Anyen. Lè n di anyen, se anyen. Lè w fin di anyen, pa gen anyen k chita kò dèyè anyen. Sa gen dèyè anyen? Anyen. Sa ki dèyè anyen? Anyen ki dèyè anyen, anyen. Aprè anyen pa gen anyen ankò. Anyen p ap rive moun k ap mache selon Lesenyè. Anyen p ap rive l. Ezayi 33, le vèsè 16 lan. Se yon moun konsa ki pral rive nan lavi. Ebyen, nou deklare lavi sou ou maten an o non de Jezi Kris. Otèl lanmò a kraze pa otèl de vi o non pisan de Jezi Kris. Ezayi 33 vèsè 16. Paske ou dakò pou mache selon Lesenyè. Tankou yon moun ki gen yon gwo fò byen wo. Gade yon pwoteksyon maten an non, pou lè w mache ak Bondye byen. Yon moun ki gen yon gwo fò byen wo. Ebyen, anyen p ap rive l. L ap toujou jwenn manje pou l manje ak dlo pou l bwè. N ap ankouraje w maten an, mache selon Lesenyè. Dieu nous protège. Ann fè efò, Dieu nous protège. Ann fè efò. Viv la sanctification. Ann fè efò. Li pa fasil non souple. Li koute chè. Li koute chè. Li koute chè. Men, se li ki bon. Kisa pou nou fè? Ann mande Bondye gras. Se pou byen nou ankò, dakò? Ann fè efò posib. M pran ti.